Plezi, ou di mwen se avèk menm plezi an ke nou rejwenn nou pou ke nou kapab pale nou de yon mo ki gen anpil enpòtans, ki se kominikasyon. Kominikasyon gen enpòtans kapital nan tout sosyete, ou di mwens nan tout relasyon moun ak moun, kominikasyon li primòdyal. Kit se relasyon amourez ou di mwens santimantal, konjigal, tou sa. Donk, ou relasyon amikal, donk, menm yon lidè, donk, ki gen yon gwoup moun ke l ap fonksyone ansanm avèk li, ou di mwens l ap dirije, donk, li dwe gen kapasite pou l kapab kominike. Men èske w te konnen ou ka bouke ap pale, ou pa janm kominike? A wi, si ke w pa t konnen sa, ban m moutre w ke, ou di mwens mwen pral fè diferans ant pale ou kominike. Donk, ou ka pale ansanm avèk moun nan, donk, men nou pa kominike. Sa vle di, pou ke w kapab kominike, nou dwe pataje menm kòd. Sa vle di, si ke moun nan ap pale fransè, mwen pale fransè avèk li. L ap pale kreyòl, mwen pale kreyòl ansanm avèk li, anglè, eksetera. Sa vle di, nou pataje menm kòd. Men nan kominikasyon, li gen kominikasyon vèbal, gen kominikasyon non vèbal. Lorsqu'on parle de communication verbale, c'est-à-dire par la parole. Men, lè n ap pale de kominikasyon non vèbal, se pa jès. Pa egzanp, si m fè sa, si m fè sa, sa vle di m di w vini. Si m fè sa, sa vle di m di w babay. Sa vle di non vèbal. W ap wè nan medam yo, ou di mwens lè fi plis itilize kominikasyon non vèbal. Sitou lòske yo renmen yon gason. Majorite fi sitou lakay nou an Ayiti, w ap wè fi yo, yo pa gen kapasite, ou di mwens yo twouve sa kòm yon mal. Si ke yo renmen yon gason, yo rive sou li, donk yo plis itilize kominikasyon non vèbal, swa pa zye yo, pa bouch, e donk men yo, pa aksyon ke y ap poze. Donk, pou ke li kapab kominike, nou dwe pataje menm kòd, e sa vle di nou dwe pale menm lang, epi tou, nou dwe pataje menm referan. Sa vle di, referan, gen referan tekstyèl, konsa tou, gen referan ekstratekstyèl. Sa vle di referan tekstyèl, li nan tèks la menm, donk, oubyen nan fraz ke ou itilize an. Referan ekstratekstyèl, donk, li ò de.